Yon tòg k al retire kòb labank. Oh, gen lapè a. Bonjou jenòm. Vous n'êtes pas mon genre. Ah, zorat pase tchwè. Tande non, on ti mwayen m vin retire la, on 5000 goud m vin pran la e. Ok. Navré. Nous n'avons pas ce montant à vous donner. E ti moun sa ap vin di m la? Dayè m pa konprann sa w ap di m la frè. Epi tou Ayisyèn ou ye, Ayisyen m ye, pale kreyòl ansanm avè m frè. Ou wè sa m di w? Mwen ti moun sa vin tòde bouch li tankou resò ba nous n'avons pas ce montant. Wi mesye, ou pap ka jwenn tout kòb la. Se 2000 goud w ap ka jwenn. Kisa? 2000 goud? Yow, e pa nan kòb mwen an. Yow, talè, ou gen panse mande m vin mande w la. M mande ti manzè yon kòb nan e ti manzè ap vin di m bay. Yow, kon m kòmanse chavire latèt anba n ap ban m kòb mwen an. Poukisa tout eskandal sa yo? Se pa di m di m pap ba w kòb la. Mwen di w ap ka jwenn 2000 goud ladan l. Yow, ki shit sa ti manzè ap vin di m nan la? Ki ti manzè ap vin di m nan la? Ou pa avanse, avanse non ou menm. Avanse non, m te pare sa pou nou wi. M wè n gon defo depi moun vin dèyè kòb nan men nou, nou pa janm gen tout pou n bay moun, ou mèt avanse ou menm. Bon poutèt sa m ap retire tout kòb mwen nèt, ban m tout 10 000 goud mwen nèt m gen sou kanè a. Ban m tout nèt. Epi tou m konn kiyès nou ye. Lè nou fin retire kòb nan bank menm nou menm ankò nou voye menm vòlè parèy nou al brake moun ankò. E nou e mwen tou. M pase tchwè sou nou tout. Tòg JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la. Epi w pa fè yonn nan sa yo. E fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou wi, m pase tchwè sou nou la.